Viza pou kay. Si m ba w viza pou kay ou a, èske w ap ban mwen? Kòman w rele l? Trade. Ann chanje. M ba w viza, oubyen m ba w, m sipòte w pou jwenn yon viza, ou gon kay Ayiti, èske w ap ban mwen? Pou yon viza. Si ke m mande w, ou gen tè Ayiti, mwen ba w viza pou tè sa, èske w ap ban m tè a? Nou fè echanj. Mwen ba w sipò pou jwenn viza pou vin Ozetazini, epi ou ban m tè ou yo, ou pral abandone anyway. Ou pral kite tè sa yo kanmenm. Ou pral kite tè sa yo. Ou ban m tè a, mwen ba w sipò pou vini Ozetazini. Èske w pral fè l? Panse byen anvan w fè sa w gen pou fè yo. Paske, depi w ale, ou foure kò w nan biznis sa la, ou prèske pèdi ni tè ni kay. Nan moman panik politik sa t gen anba a, anpil moun ap kouri. Anpil moun bezwen vini Ozetazini, yo bliye si yo gen tè, si yo gen kay. Gen yon fanmi ki bezwen vann kay li kounya la, epi l rele m, li di m li bezwen vann kay la. E m di bon, m ap mete kay la nan show sa m ap fè la, m ap pale de kay la. Men vwala, se pa ou menm sèlman ki nan sitiyasyon sa. Se pa ou menm sèlman k ap sibi panik politik sa k gen an Ayiti kounye la. Viza pou tè, viza pou kay. Ann pale de kay ki pou vann kounya la. Ann tcheke li.